Bòs Osnel deja sou plas la, l ap tann bòs Emanyèl. Lè bòs Emanyèl vini, Osnel foure men l nan pòch li, li rale yon bous, li bay bòs Emanyèl. Kisa bous sa vle di? Nèg yo gon biznis y ap fè ansanm. Alò, bòs Osnel se patwon an, li konfye bòs Emanyèl pou yo fè biznis la ansanm. Li salye bòs Osnel, men bòs Osnel di misye l ap tann li pita pou yo fin pale, kidonk se nan yon bar. Ban m di nou yon bagay. Wè gwoup moun ki te la deja yo, m voye yo ale. Paske yo pa fè djòb yo a byen. Wè si nou pa fè djòb pa nou an byen, m ap voye nou ale. Paske djòb pa m nan menase. Paske m p ap asepte yo voye m ale pou nou. M ta renmen nou fè travay nou an byen pou m pa voye nou ale. Paske wè gwoup moun ki te la deja yo, yo pa fè travay yo a byen, m voye yo ale. Wè si nou vle, mwen pa voye nou ale, fè djòb pa nou an byen. Tande sa m di nou an byen, al fè travay nou. Ok. Konpetan k ap travay nan bar la, Konpetan soti paske l tande gen yon kliyan. Li prale pou l al sèvi kliyan an. Lè l rive, li enpe etone. Ebyen kliyan sa se bòs Emanyèl. Bòs Emanyèl sa se papa Konpetan. Mesye, men meni an. Bòs Emanyèl gade Konpetan. Li pa t pran tan pou l dekouvri se Konpetan. Oh, je ne comprends pas. Qu'est-ce que tu fais? Viens, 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 viens. E sa m mete w fè isi a la? Ou pa konn ki moun mwen nan sosyete a? E travay sa m mete w fè, m mete w lekòl, e sa m te mete w vin fè? Ou pa konn ki sa m fè mwen menm, ou pa konn se mwen papa w? Ou pa konn sa? Men m konprann papa, m konprann. Se pa paske m pa gen lòt bagay m gen pou m fè. Se pa paske. Écoutez, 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 laisse-moi te parler, laisse-moi te parler. Ne parle plus. Mwen gon on patwon m ap travay avèk li. Misye, m poko menm kòmanse travay men misye ban m kòb. M gon biznis ou pral fè, se ou m ap pran m ap entegre pou nou mete nan biznis lan. Lè w wè misye vin la, écoutez bien ce que je te dis. Lè w wè misye vin la, pa vin sèvi l. Car tu es mon fils. Tu ne peux pas faire ce genre de travail. Et je n'accepte pas, je n'accepte pas et je n'accepterai jamais que tu fais ce genre de travail. Connaissez bien qui je suis. Je te parle. Retire-toi d'ici. Je te parle tout simplement que tu dois m'obéir. C'est ce que je t'avais dit. Ok. Hein? Ce petit-là, il ne connaît pas qui je suis. Moi, hein, il ne connaît pas qui je suis. Moi, son père, ce que j'ai appris, ce que je fais, ce que j'ai exercé dans ma vie. Donc, regardez bien quel genre de travail il vient de faire d'ici. C'est vraiment dur. Bonswa mesye. Bonsoir. Oh, poukisa w reponn mwen konsa mesye? Mais qu'est-ce que tu veux que je fasse? Ou te vin achte min mwen? Ou te vin achte karaktè m? Bonsoir, madame. Bòs Osnel vini pou l fè yon ti reyinyon avèk bòs Emanyèl ki te deja ap tann li. L ap gade tout kote nan bar la. Bòs Emanyèl ki wè bòs Osnel vini, li gentan leve, premyeman pou l salye l e dezyèmman pou l ranje chèz pou li, pou l chita. Bòs Osnel ki pa twò renmen sa paske la dwe gen yon sèvè. Se pa li k pou ap fè travay sa. Osnel anvi dedouble. Malgre sa, bòs Emanyèl ap eseye kalme l. Bòs Osnel asepte, kòm se reyinyon ki enpòtan pou yo. Konpetan di Dafka konsa, m pral vrèman okipe la. Gen yon kliyan k ap vini, ki pral vin kot lòt kliyan ki la a, kidonk se ou menm ki pral sèvi yo. Dafka ap vin sèvi de bòs, de gran sitwayen, tankou se te de kondisip li, de ti zanmi danfans li, kòm si rien n'était. M pa konprann. Kòman sa menm la gad On telefòn nan men w tèt atè. Wop. Sa l ye la? Defason defanm nan. Kòm se Tracy ki responsab gwoup sa, li gentan vini rapid pou l eskize bòs lan de sa k pase a, e l di l pa fatige l, sa p ap repwodui ankò, L ap eseye kalme bòs la, e l fè l konnen l ap voye yon lòt sèvè pou li. Se la jwèt la mangonmen an. Tracy rive kot konpetan l ap eksplike l sa k sot pase a, li di l se ou menm ki pou al sèvi moun yo. Ou pi saj, ou pi bon nan sa w ap fè a. Konpetan met de men nan tèt. Konpetan gen pwoblèm. Pandan Tracy ap pale anpil. Konpetan se ou k pou ale. Konpetan se ou m vle ale. Konpetan se. Konpetan ap mache tou ezite. Konpetan ap mache tou panike. Men kanmenm, li reziye l. Li rive sou moun yo. Talè a te gen yon ti erè ki te pase e m panse ke sa p ap rive ankò. Isi a la, se yon reyèl plezi pou nou resevwa kliyan yo nan Biou Resto. Sa vle di, m espere ke erè sa ki te pase talè a, li p ap pase ankò. Dakò? Dakò. Ou ka depeche sèvis la. Ok. Dakò, avèk plezi. Pa gen sousi, n ap jere. M pa konprann, sa k pase la? Eskize m, eskize mesye. E pa se menm nou menm nan? Eskize m, m ap aranje sa, m ap aranje sa. Siye m! La, mesye Emmanuel santi l pran kout kouto. M pa konprann. Siye m ban mwen! Hey, m sonje m konn wè w yon kote. Ou konn wè m? Wi, ou pa enkoni pou mwen. Men, le monde est petit. Ou ka konn wè m. Ou pa rekonèt misye? Moun sa yo, se ti jèn yo, ou pa wè jan l fè cheve l? Moun sa yo pa gen konprann. Bon, malgre ou wè moun nan bezwen djòb, ou wè jan l konfòme l, jan l fè bagay yo. Moun sa yo pa gen konprann. Ann jere, ann jere misye yon lòt fason. Ann jere misye yon lòt fason. Siye l! Menm ke lòt la pa sa, siye l tou. Non, tu ne feras pas ça. Il est mon fils. Et monsieur regarde bien. Il est mon fils. Si c'est comme ça, eh bien, je ne travaillerai pas encore avec toi. Voici ton argent. W ap siye l ou menm? Non. Kòman m ap siye l la? M p ap ni siye l ni pitit mwen m ap siye. Se pitit mwen ye, m p ap fè fòm de travay sa. Si se pou sa, men kòb ou. Sa vle di misye se pitit ou? Papa, ou mèt la ansanm avèk mesye a. Ou bay sa enpòtans, mwen m pa bay sa enpòtans. E poukwa? Paske travay la, li ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou. Èske ou konprann? Mwen menm, m te ka siye 1000 pye, m pa gen pwoblèm. Se moun ke m ye ki enpòtan. Non, mon fils, tu ne feras pas ce genre de travail. Parce que je suis ton père, je travaille très dur. Ou wè, ou wè lè m mouri, se ou k ap reprezante m. M pa ka kite w fè djòb sa. Non, ou p ap fè l. Èske medam yo se renmen yo renmen pawòl papa a di a? Oubyen se yon planifikasyon pou nou di konsa? Bòs Osnel lonje lamen bay mesye Emanyèl, misye pa pran l. Konpetan frape epòl bòs la. Bòs Emanyèl santi kèt petèt swa gon lamitye la. Ebyen se lè sa a, bòs Osnel di misye konsa, Konpetan se pitit ou. Misye pa sèvè la. Se misye ki responsab lojistik nan biznis mwen. M te jis fè l vini pou l te jwe kou a, pou m te wè, lè w wè pitit ou nan yon sitiyasyon, kòman w ap gade l, kòman kè w ap ye. Enben se menm jan lè w wè pitit yon lòt, kè w ap menm jan. Jan w pa ta vle pou pa w la maltrete a, ou p ap maltrete pa moun tou. Se te jis yon leson.